Bonswa Léonard! Bonswa Léonard! Bonswa Pouchon! Bonswa Pouchon! Bonswa ya bout gwo vant! Ba nou ti non. Mwen menm, nou konn rele m mesye O. Kouman n ap rele l? Mesye? O! Ya boul mesye? O! Men yon lòt gwo nèg la wi, Wilner Etienne. Nou pa di bonswa Wilner? Bonswa Wilner! Konbyen moun ki renmen Team Léonard? Mwen! Nou ta bat yon ti bravo pou team lan. Ba yon ti bravo. Ebyen team lan pase wè nou menm lòske fèt la sanse fini. Team lan te gen pou l te pase wè nou pou se Tonton Nwèl. Ou wè chapo Tonton Nwèl. Menm lòske yo di w Tonton Nwèl pa egziste, men Tonton Nwèl sa li egziste. Timoun nou kontan. Nan non pdg Léonard, nan non gwo atis peyi a, antrenè foutbòl la, Mesye Wilner, Majistra Yabout, avèk pdg lekòl la, nou fè yon sèl. Jodi a, menm lè nou te anreta, nou nan Team Léo pou n priye anpil pou nèg sa. Mesye sa a, papa bon kè nan komin Taba, k ap fè yon travay ki pa gen pri. M mande nou pou n bat yon gwo bravo pou mesye pdg Léonard. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi. Ke Bondye beni nou. Mwen kontan wè nou. Nou tout bèl la, bèl timoun, bèl medam. M kontan avè nou. Jan e majistra e Yabout sot di l, e de gwo vant yo menm kote. Ou konprann? Donk, se gremesi Mèt Goudè ki fè nou la jodi a. Paske ou konnen pèsonaj sa a se yon gran pèsonaj li ye nan kominote a, pa vre? Èske n konnen l kòm yon gran pèsonaj? Wi! Ok, si n konnen l kòm yon gran pèsonaj, bat yon gwo bravo pou li. Ebyen, kounye a timoun, mwen kontan avè nou. Sa a, jan n sot di l la, se yon ti avans. Mèt Goudè m pral aranje avè l la. Lè gen ti vakans pou l mennen tout bèl timoun sa yo vin pran ti plezi yo lan pisin lan, lan Kingdom Paradise, ok. Donk Mèt Goudè zanmi pa m, m ap di w mèsi lefèt ke w akeyi nou, w akeyi Team Leo avèk tout staff la. Majistra Yabout, bon bagay, e li gen anpil sipriz pou nou nan jou k ap vin la. Pdg Léonard ankò. M avè l tou wi. Yon moun ki alafwa non sèlman l gen bon kè, men se pa fè elòj fè elòj. Men m swete nou yon jou n ap fini pa dekouvri mesye sa a. Li gen biznis nan zòn nan, men se yon moun ki nan spò, ki nan tout aktivite ki ka fè ke devlòpman moun, se pa sèlman timoun non, devlòpman moun. Petèt gen de bagay nou pral fè e gen de bagay tou nou pral aprann, e lè sa n ap plis nan ben nou pou n konn mesye a. Men apremidi an, m pa ka fè etalaj sou li, men franchman, travay pdg ap fè a, sèl Bondye nan syèl la k konnen. Mwen menm pèsonèlman, m ap remèsye Pouchon, paske yon atis se pa yon moun ou jwenn souvan. Se lè moun nan mouri yo renmen ba moun valè, men nou menm nan Team Leo, lè moun nan vivan, se vivan an menm nou pran l. Lè l mouri n al di sa pou n di an, men vivan an nou kenbe l. Donk Pouchon se yon spòtif, se yon mizisyen, men se yon moun tou k renmen moun, menm jan avèk tout lòt mesye sa yo. Paske mwen menm, ki fè m avè yo e m solidè avè yo paske. M kontan avè nou timoun, m ap di nou bòn ane. Anplis, yon sèl bagay pou nou fè pou mwen, kenbe lekòl nou avèk anpil prensip. Paske san lekòl la, demen, anyen p ap ka regle pou nou. Paske se lekòl la avèk prensip ki pral fè demen nou vin yon moun menm jan avèk Team Leo a wè la k ap ede tout moun. Ok? Kenbe lekòl nou pou mwen, tanpri. Ok? Mèsi. Mèsi.